Le Seigneur. Mwen santi mwen kontan, e malgre m rive nan yon moman ke, e moman pou nou deplase, moman tan an fini, nou t ap pase ansanm. Mwen remèsye an premye lye Evanjelis Wilton, e ti frè mwen, ki te pèmèt nòmalman atravè li menm pou m rekonèt grenn fanmi sa. Amèn. E m remèsye pastè Jean Marie ki ouvri pòt pou nou menm, pou nou te kapab fè apèl avèk nou, pou nou kapab la. E tout responsab, tout lidè ki akonpanye l yo. Bondye m nan beni w. E m remèsye nou tout nou ki te ansanm avèk nou e ki te kanpe la pandan tout semèn nan, pa t lage nou. Konprann? Ki te la. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. An nou di alelouya. Sa vle di, mè byeneme, mwen kwè pandan tout jou yo, nou t ap pale yon sèl mo. Aswè menm lòske m ta vin la, m pa ouvri Bib la, ou gentan konnen ki kote m gen pou m pale. Amèn. Ou gentan konnen kisa m ta gen pou m di w, tout sa m ta gen pou m pataje avè w. Men sèlman m ap kontinye pou m ankouraje w avèk dènye grenn mo sa a anvan ke w ale, ki se Apokalis chapit 3, vèsè 11 lan. Amèn. Se vèsè nou tout nou konnen, pa sa? Kisa l di ankò? Hein? Ede m non. Nou pa sonje? Apokalis 3, vèsè 11. Je viens bientôt. Retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Amen. Je viens bientôt. Retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Nou fini, nou pral voye w ale paske nou pap kenbe w. Mwen sèlman vle gide w ak grenn mo sa. Di moun ki bò kote w la, retiens ce que tu as. Di l sa, retiens ce que tu as. Di kenbe sa w gen nan men w la. Amèn wi legliz la. Di kenbe sa w resevwa a. Kenbe sa w tande a. Pratike l. Pa gen tan ankò mè byeneme, paske tan an fini. Di moun ki bò kote w la, se tout bon vre Jezi ap retounen. Amen. Kenbe fèm sa w gen nan men w nan. Kenbe levanjil la. Pa lage l. Kèlswa jan w wè bagay yo ap vini, kenbe levanjil. Tande frè m. Menm lè w wè moun pa konprann ou, kenbe levanjil. Menm lè w wè moun pa ka tande w, kenbe levanjil. Menm lè w wè moun vle fè sa yo vle yo menm. Konprann men ou menm, pa fè sa w vle. Tande! Kenbe levanjil la. Depi m la avan nou kenbe levanjil la, kisa k ap fè? N ap resevwa rekonpans nan men Lesenyè. Pa bliye m di w sa pandan tout semèn nan. Poko gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye pou Bondye kite yo wont. Bondye p ap kite w wont. Èske w la avè m? Si fanmi w yo, si pèp Izrayèl yo pa t fayi, Bondye pa t fayi avèk yo, li pa t kite yo wont, ou menm ou pa ka wont. Èske w la avèk mwen legliz la? Konprann? Ki pozisyon w pran pou Bondye? Lè w kanpe pou Bondye, Bondye kanpe pou ou menm tou. Lè w pale pou Bondye, Bondye pale pou ou menm tou. Amèn. Lè w defann Bondye, Bondye defann ou. Se yon sèl bagay ou bezwen kanpe pou Bondye, kenbe fèm sa ke w gen, sa w gen nan men w nan. Konbyen moun ki dakò sa? An nou di alelouya. Nou pral lèse w ale, mè byeneme. Men m pa ka lèse w pou w pa gen grenn mo sa nan men w. Mete an pratik la parole de Dieu. Men pa bliye pawòl la nan men w. Ou tande l, ou konnen l, men kisa w bezwen fè? Se ke kenbe l fèm. Amèn. Kenbe l. M pa konn kisa ki van k ap vante w pou w pèdi pawòl la. M pa konn ki van k ap vante w pou l retire l nan men w. Kèlswa van ou ta wè k kanpe k ap vante w, ou bezwen ke kenbe l pi fò. Èske w la avèk mwen? M ap, e kòmsi m santi m pa ka kenbe w twò fò m lèse w ale. Men m santi e kòmsi gen yon jenòm, lè m ap li Jenèz chapit 39 la, amèn, ki anfas yon sitiyasyon, ki anfas yon gwo van. Jenòm sa rele Jozèf. Li gen yon fanm ki kanpe anfas li. Èske w la avèk mwen legliz la? Fanm sa rele madan Potifa. Jozèf kanpe anfas yon sitiyasyon dwòl. Paske fanm nan di, gade, se pou w kouche avè m. Amèn wi legliz la. Men talè m t ap beni nou bèl chan. Konprann mwen? E kò e gwoup e gwoup syèl la, kòman yo di la? Sekrè di syèl t ap chante. Ki di nòmalman, amèn. Kòman? Si se peche, amèn wi legliz la. Kòman? Ki fè m ap monte? M ap pran desizyon pou m kite peche. Èske legliz la avè m? Èske legliz la tande? Ann repete m ap di pawòl sa avè m. M renmen l wi. Kòman? Si se peche ki fè m p ap monte, m ap pran desizyon pou m kite peche. Repete l avè m non. Si se peche ki fè m p ap monte, m ap pran desizyon pou m kite. kite peche. Èske se mwen menm? A Bondye beni w wi. Se peche a. Èske w la avè m? Yo di se adiltè a, li se fònikasyon an, li se vòlè a, li se lang long nan, li se pale mal la, li se li ki kenbe wòb mwen. Gade, si w gen wòb ou, fè esèy an. Si w gen wòb ou, fè ti esèy, mè byeneme. Fè ti kanpe, fè ti kanpe, fè ti kanpe, fè ti kanpe, si w gen wòb ou, si w gen wòb ou, si w gen wòb sim nan. Ey, di peche tonbe. Deklare, deklare, fè ti soufle. Di peche, peche k sou mwen yo, se pou tonbe. Amèn, wi, legliz la. Tout peche k nan wòb mwen, tout peche k nan pantalon m, se pou tonbe. Lage atè. Lage yo atè. Bondye, m ap fè so wi. Lage yo atè. Paske ou bezwen pou w monte. Si twonpèt la sone kounye a, fò w ale. Èske w la avèk mwen? Men pa gen lòt mwayen, fò w kenbe fèm. Sa w gen nan men w. Amèn. Di moun ki bò kote w la, kisa w gen nan men w? Kisa? Di kisa w gen nan men w? Kisa w gen nan men w? Poze kesyon, di kisa w gen nan men w? Poze frè w la kesyon, di kisa w gen nan men w? Èske w la avè m? Jozèf te konnen papa l te anseye l lapawòl. Jozèf anfas yon sitiyasyon, li di, non, sa papa m te anseye m nan la a, m pral aplike l. Èske w la avèk mwen? Gen moman k rive, fòk ou anfas yon sitiyasyon pou w ka aplike sa w t aprann nan. E sa fè m di w aswè a, kenbe sa w aprann nan fèm pou w pa pè, pou w pa pèdi l. Paske gen moman nwa k ap vini. Èske w la avè m? Gen moman difisil k ap vini. Men lè moman difisil yo vini, kenbe sa w aprann nan fèm. E m ap, m gen garanti w, poko janm gen moun ki dakò pou sèvi Bondye, yo imilye yo. Legliz Bondye beni w wi. Poko janm gen moun ki dakò pou yo pran mepri pou Letènèl, pou Letènèl lage yo. Si Letènèl t ap lage, l t ap lage tout lòt sèvitè l yo deja. Men Bondye pa ka lage w paske w dakò pou mache avèk Bondye. Men byeneme, se vre, kèk moman w ka anfas yon dezè, kèk moman w ka anfas de sitiyasyon nwa, kèk moman nòmalman moun pa konprann ou, moun pa ka tande w, moun pa ka wè w, men Letènèl kapab leve w. E lè Letènèl leve w, l ap leve w byen, byen wo. An nou di alelouya! Pou sa m kontan. Yè, men byeneme, eskize wi, m pa foure bouch nan afè moun. Men yè, m santi m kontan. Ou konprann? Lòske frè Aman te di m, E pastè, mwen Pòmbe, mwen gen anpil kay, lè w vini Pòmbe, nòmalman m gen kote pou w rete. Èske w la avè m? Yè, m te fè tout sa k te mande mwen, m al vizite l lakay li. Èske w la avèk mwen, mè byeneme? Lè m rive, m kòmanse, frè Aman kòmanse di m, Pastè, Men wi, sa se la sal, sa se sal datant, sa se lòt, sa se lòt. Bondye beni w wi, sa se chanm anba, sa se chanm anlè, sa se chanm sou kote, sa se chanm devan, sa se garaj, sa se fi Jezi. Lè di Bondye beni w. Men lè m ap sonje avè l wi, se sèvitè Bondye a bon, li gen temwanyaj pa l. Men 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 m ap wè Bondye ka pase avèk anpil lòt moun ki la. Piga w kriye tande. Lè moman difisil yo prezante, pran tout avèk kouraj tande. Sèvitè sa a, mwen menm, mwen menm defwa, lè w mwen, se nan de pyès kay ke l te ye. Fanmi an twò piti wi. Bondye beni w wi. Èske w la avè m? Lè l pale avèk mèt kay la, li di mèt kay la m bezwen plis kay, paske fanmi an ap grandi nan men m. Bondye beni w. Li di m gen pitit fi, m gen pitit gason, m ta renmen chak gen chanm pa yo. Mèt kay la di kote w gen lajan? Kote w gen lajan pou w fèmen kay, gen plis pyès? Gade, lè moun ap desann ou, konn sa m renmen? Misye di lè mèt kay la pale avè l konsa, li pa ba l repons non, li desann li. Èske w la avè m? E kòmsi misye di Letènèl, ou tande? Èske w la avè m? Letènèl, ou tande? E sa fè m pral konprann li pral di, Du fumier, il retire les pauvres de la poussière, il relève les indigents pour les faire asseoir avec les grands. Se sa Bondye fè. E m fè chak moun konn sa. Depi w mache fidèl avèk Bondye, Bondye ap leve w. Èske w la avè m? Depi w kenbe fidelite w, Bondye ap leve w nan sa w ye. Ou p ap rete ladan l. W ap leve kanmenm. W ap temwanye kanmenm. Menm lè papa pa temwanye, grann pa temwanye, men pouvi ke ou menm, Letènèl fè apèl avè w, ou se zanmi Bondye, fò w temwanye. Fò w temwanye kanmenm. Menm lè yo pa konprann ou, w ap temwanye. Yon sèl bagay, fè levanjil ou fidèl. Amèn legliz la. Tande pawòl la, pratike l. Fè sa pawòl la di a, paske Letènèl pa janm lage sèvitè. Li di, il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Amèn wi. Se vre malè ka vin sou wout ou. Se vre pwoblèm ka vin sou wout ou. Eprèv ka vin sou wout ou. Amèn. Èske w konprann sa m ap di w la? Lè bon renmen, le malè atè, souvan le jis, men Letènèl le délivre toujou. Bondye toujou kanpe avèk jis la. Bondye toujou kanpe avèk sèvitè l. Bondye toujou kanpe avèk moun ki kanpe pou li menm. Moun ki pa wont pale pou li menm. Moun ki kenbe pawòl li kòm yon bousòl, kòm yon epe envizib. Amèn wi. Nan men w, Letènèl kanpe pou ou menm. An nou di alelouya! Alelouya! E nou konn sot la, di pèp la ale non. Di pèp la ale, di pèp la ale, pase, di pèp la ale, di pèp la ale. Alelouya! Alelouya! An nou di alelouya! Beni swa Letènèl! Ann aplodi Letènèl. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Pratike la parole de Dieu. E konsa, w ap fidèl. Amèn. W ap gran lakay bon. W ap gran lakay Bondye. Paske w rete lakay bon. W ap pratike la pa. Moun k ap pratike lapawòl pa janmen. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w.